Kèk bagay si mennaj ou pale pou li. Sa pa vle di ke l ap annuiye w. Part 1. Si mennaj ou a pa vle w gen best friend gason, nou panse jalouzi nèg la ap fè pou sa. Nou menm gason, nou konnen kisa yon gason ap chèche avèk fanm. Jan ke fanm nou panse gason ka zanmi nou an, gason pa ka zanmi fanm nan nivo sa, paske nèg la toujou gon bagay dèyè tèt li, you know. La plupart des fois, oubyen m di w, m ka di w 98%, nèg la gon plan, you know, nèg la gon plan nan tèt li, paske jan nou wè nèg la kòm zanmi an, nèg la pa wè nou kòm zanmi konsa. Nèg la jis ap tann yon twou vid, epi tou pou l gade pou wè kote l ka fè yon ti gòl. So, si nèg ou a antanke gason, nèg la di w, you know, l pa vle w kon best friend gason, paske nèg la antanke gason, l konnen kisa yon gason ap chache. Dakò ansanm avèk sa w di a, paske la plupart des fois, sa konn rive vre. And gen kèk fwa kòmsi fi a ansanm avèk nèg la konn zanmi, sa ka rive konn pa gen entansyon non, but akoz ke yo pase, you know, se best friend ou vin pase yon pakèt tan nan pale, bla bla bla, emosyon, feelings vin devlope. Ou menm antanke fi, ou gen dwa konnen ou gen mennaj ou, you know, nothing is gonna happen. Pandan se tan nèg la li menm, li gen yon bagay dèyè tèt li. So, jan w di a, l just ap tann, you know, yon jou oubyen yon fwa kanmenm ou down, epi li menm pou l choute chout li. So. Yon bagay pou fi a gason konnen, nou pa gen yon fi avèk yon gason k ap depanse tan ansanm, k ap pase tan ansanm, pou pa gen yon feelings ki devlope kanmenm, you know. Yes, emosyon, yes. Paske w ap fè anpil è de tan nan telefòn avèk moun nan, ou panse nou pa gen yon atachman k ap fèt. Nèg la ap bezwen yon bagay kanmenm, oubyen lè w sòti sa, nèg la like, there's something, so just stay away. Yeah. Alright, yon lòt bagay ankò, e lè ke patnè w lan di li pa vle ke si w sòti ou bwè ou sou san ke l pa la. Paske anpil dèfwa nou menm medam tèt nou fèb. Ou konprann, like maybe yon glass or two glass of wine epi n ale. Sitou pou mwen. But, you know, anpil dèfwa lè moun nan di w l pa vle w fè sa, se pou byen w. Imajine w soti avèk yon gwoup zanmi epi nou just deside n ap bwè, and then apre sa w sou, nenpòt bagay ka pase. Yeah, paske imedyatman ou sou, ou nan pami yon gwoup zanmi ki sou, anpil bagay pral pase, you know. Apre sa w pral di, ou regrèt ou bon te sou, you know, kisa fè w te fè l, but nèg la ki nan relasyon avè w la. Sitou si nèg la te gentan di w non, li pa vle w fè sa, non, li pa vle w aji konsa epi tou, ou menm w al fè sa, donk li vrèman, you know, pa make sense. Moun ki mye plase pou pwoteje w la, se moun ki nan vi w la, moun, you know, ou pral fè fanmi avè l la. So, si nèg la pa bò kote w, nèg la di w pa fè sa, just don't do it. Yon lòt bagay, se lè moun ap eseye korije w oubyen pote koreksyon sou yon bagay ke w fè ki pa bon oubyen sou mòd de vi w ap mennen ki pa bon. Paske gason pa pran tan pou korije moun yo pa renmen, you know. Si nèg la wè, you know, gon fason w pale, gon fason w aji, gon fason, you know, ou fè afè w, nèg la, ou wè nèg la pran tan, nèg la ap esplike w, l ap di w, you know, si w fè l konsa, l ap pi bon. Ou wè nèg la pran tan pou l ede w pote yon chanjman nan lavi w, pou l pote yon koreksyon sou sa w fè ki pa bon yo, konn nèg sa renmen w, pa panse nèg sa jis ap anmède w. Ok, so, yon lòt bagay ankò, se lè ke moun nan di w li pa vle w mete de seri de rad. Paske le plus souvent, le plus souvent, yeah, le plus souvent moun nan gen yon, e kòmsi li gen yon twazyèm zye, jan moun yo konn di a, li ka pote bon jijman, sitou kòmsi ou gon jan ou mennen vi w, gon yon stil de moun ke ou ye, epi ou abiye yon fason ki eksplike yon lòt bagay. Epi m konn toujou tande yo di, jan w prezante w la, se konsa yo pran w, right? Yep. So li bon, si moun nan di w li pa vle w abiye yon fason pou tande l, le plus souvent e pa anmègde l ap anmègde w. Yeah. So yeah guys, di nou, oubyen ajoute nan kòmantè la kisa w panse lè mennaj ou a di w se pa anmègde l ap anmègde w.